Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jan nou te pwomèt sa nan videyo kote nou te ba w tout detay de kisa ki kapab fè yon moun kalifye wi ou non pou l jwenn Corona Voucher an. Corona Voucher an ki se kòb ke gouvènman Brezil lan pral bay pou ke l kapab ede de moun ki te gen yon ti biznis, de otonòm, pou ke moun sa yo kapab sipòte moman kriz sa pandan ke tout aktivite prèske fèmen. Gouvènman an ap bay 600 ki kapab rive jiska 1200 reais, depandaman de ka. E maten an nou pral moutre w kòman enskripsyon an kapab fèt sou sit lan. Kòman pou verifye èske non nan Cadastro Único an, epi apre sa kòman pou fè enskripsyon an oka ou non pa nan Cadastro Único an. E nan fen videyo an nou pral pale w de kèk nouvèl mezi ke gouvènman an ta vle pran pou moun ki ap travay yo nan moman sa. Epi gen plizyè moun ki deja rele m yè rive jodi an ki di m Jonas, èske mwen kalifye pou m resevwa kòb la? Malerezman, mwen pa ka di w avèk 100 pou 100 asirans ke ou kalifye oubyen ou pa kalifye. Mwen bay tout detay yo jiskaprezan daprè sa ki sòti nan lwa ki libere kòb lan. Men pou kapab konnen si ou kalifye ou non, sèl mwayen an se enskri sou sistèm lan si ou panse ou kapab kalifye. Si w panse ou deja pa kalifye, l pa vo lapèn ke w al enskri. Tankou mwen menm, mwen deja konnen mwen pa kalifye, mwen pa enskri. Men si ou menm ou panse ou ka kalifye, ou kapab toujou enskri e aprè akonpanye pou wè kisa gouvènman an ap di sou demand ou an. Ann gade ansanm avèk mwen kòman w kapab aplike. Ok, jan nou te di sa, nou pral montre w kòman w kapab verifye èske w nan Cadastro Único e oka ou pa ladan l kòman ke w kapab enskri pou w wè èske w ap resevwa Corona Voucher. Mwen te kite lyen yo nan deskripsyon videyo a yè, kote w kapab ale dirèkteman sou sit lan pou w kapab verifye sa. Sèlman pa bliye, rasire w ke nenpòt lè w ap verifye yon sit gouvènman Brezil lan, li jeneralman fini pa pwen gov, pwen br, pou w kapab fè anpil anpil atansyon a moun ki ap voye de sit pou fè w konnen èske se sit sa ke w kapab resevwa kòb sou li. Ann gade ansanm avèk mwen. Mwen mete non an la. N ap gade ansanm èske moun sa reyèlman li deja nan Cadastro Único. Nan ki eta moun sa ye São Paulo. E vil lan se Carapicuíba. Kadè, kadè. Ki captcha pou m verifye ke m pa yon wobo. Pi mwen eseye la. Donk, sa, li deja di m ke li pa lokalize moun sa nan Cadastro Único. Donk, sa vle di kounye a, fason pou ke mwen verifye èske moun nan kalifye ou non, se ranpli l sou lòt lyen ki disponib la. M retounen sou videyo ankò kote m deja gen lyen an disponib la. Men w kapab chache sou Google pou jwenn lyen an tou. Pa bliye, toujou rasire w ke li fini pa pwen gov, pwen br nenpòt fwa yon moun ta voye yon lyen ba ou, ke se te sou lyen pa m nan w ap klike oubyen sou lyen nenpòt moun. La li sèlman defini ba ou nan ki ka yon moun kapab kalifye ou non. Nou pale sa nan lòt videyo an deja. Ou kapab toujou gade videyo an pou wè kòman sa ye. Nou pral eseye fè l ankò. Mwen espere ke sit lan pa lan menm jan ak yè. Li di w pou reverifye èske w kalifye. Ou fin verifye, ou di ke w li tout bagay e pou nan kondisyon yo, dapre analiz pa w, epi ou otorize sit sa pou ke li al rekonfime tout done ke w deja genyen nan gouvènman Brezil lan, ke l te nan Receita Federal, ke l te nan tout kat ou li yo nenpòt kote. Epi apre sa w sèlman klike sou bouton an, ou di ke w genyen requisitos yo, ou vle kontinye. Epi n ap mete l avèk, n ap mete enfòmasyon yo. yon nimewo telefòn pou ke yo voye yon SMS pou ou e verifye èske ou gen aksè a nimewo telefòn sa vre. Nan ka sa mwen mete nimewo telefòn pa m. M pral gade èske m ap resevwa SMS lan la. SMS la pran ti tan pou l rive. Ok, kòd lan deja rive kounya la. Lè w resevwa SMS lan pa bliye yo deja di w pa pataje kòd sa avèk okenn moun paske se yon kòd ki pèsonèl li ye pou kapab ranpli sèlman demand pa w lan. Si yon lòt moun ap eseye ranpli l, li voye kòd lan sou telefòn ou tou, sa ka rive ke moun nan pran done w pou l avanse. Ok, yo poze w kèk kesyon bazik la. Konbyen kòb ke w t ap fè pa mwa konsa? Ou bay kantite kòb ke w t ap fè a. Epi yo mande w nan ki domèn ke w t ap fonksyone. Paske pa bliye se yon kòb ki la pou otonòm, se pa yon kòb ki la pou moun, pou nenpòt moun ki t ap travay oubyen ki pèdi travay yo. Moun sa yo gen lòt pwogram ki la pou yo. Donk ou chwazi nan ki vil ke w rete. Fò n pa bliye rasire w ke w mete enfòmasyon ki plis veridik, paske yo pral kwaze enfòmasyon sa avèk enfòmasyon ke yo deja genyen nan sistèm lan. Konbyen moun nan fanmi w ki genyen CPF, sèlman mete yon moun, paske m pa vle mete enfòmasyon lòt moun. Epi oka ke w ta yon fi ki se sèl ou menm ki chèf fanmi an, ou pa gen yon gon timoun, ou pa gen yon papa timoun nan pa ansanm avèk ou, nan ka sa w ap seleksyone opsyon sa. Epi apre sa, ou kontinye. Yo ba w opsyon pou ke ou resevwa l si ou deja gen yon kont nan nenpòt bank Brezil, oubyen yo kapab tou ouvri yon kont pou ou dirèkteman nan Caixa. Donk, moun sa ap chwazi ouvè yon nouvo kont, epi n ap ranpli l avèk nimewo RG moun nan. Ki eta ki emèt li? São Paulo, Continua. Epi yo sèlman ba w pou ke ou reverifye tout enfòmasyon ke ou te mete yo, èske yo kòrèk, èske gen enfòmasyon ki pa oke. Apre sa w siyen, ou di ou dakò ke tout enfòmasyon yo, yo mèt repase yo ba Caixa pou ke Caixa kapab ouvri yon kont pou ou. Epi nou fini demand lan, otomatikman ou fini, se sèlman tann pou wè ki lè ke gouvènman ap reponn ou e èske y ap reponn. Enfòmasyon anplis, gouvènman Brezil lan sòti yè swa yon medida pwovizorya. E tèm sa m pa kwè ke l egziste nan kilti politik pa nou an, men se tankou n te kapab di se yon dekrè oubyen yon pre-dekrè. Lè ke prezidan an sòti dekrè sa, li valab menm moman. Men sèlman, chanm nan gen 60 jou devan yo pou yo chwazi apwouve l oubyen pa apwouve l oubyen fè de chanjman ke yo jije ki nesesè ladan l. Lwa sa di kisa pou nenpòt moun ki ap travay, ki genyen kòb sou kont FGTS ou, mwen imajine ke anpil moun la deja k ap travay Brezil deja konn sa ki rele FGTS lan, oubyen si w pa konnen l, nou kite lyen videyo ke n te fè sou FGTS lan pou ou pou al gade l. Yo libere 1045 reais padon, pou chak moun kapab retire si ou genyen kont FGTS. Si w t ap travay, swa w te mande ale oubyen yo te voye w ale pou justa causa, oubyen ou toujou nan travay la. Donk ou kapab retire 1045 reais. Men kòb sa se pa yon kòb ki ko disponib kounya, se yon kòb ki ap disponib apati 15 jen oka ou pre-dekrè sa oubyen dekrè sa li vin apwouve. E kòm mwen panse okou de analiz la kapab toujou gen lòt chanjman ladan l, m ap tann pi devan, lè gen plis detay n ap vin fè yon videyo spesyalman sou kòb sa, men m te vle anonse w ke li pwobab pou ke yon moun ki ap travay jodi an, apati 15 jen, ou kapab retire 1045 reais sou kòb FGTS ou. Fò n pa bliye ke kòb FGTS lan se pa yon kòb ke gouvènman an ba ou, men se pito yon kòb ke ou genyen, ke gouvènman an kenbe pou ou ke w pa gen aksè avè l. E pa bliye, mwen pa kapab di w si w kalifye ou pa. Sèlman mwen mete tout detay ke gouvènman an pibliye yo, se lè w fin enskri yo pral verifye èske daprè yo menm ou kalifye oubyen ou pa kalifye. Mèsi anpil, n ap wè byento.